Jan m te anonse l, nou gen Maestro Richie avè nou la a. Maestro Richie Klass, e se ti non gate a sa. E Maestro, sa k ap fèt, anfòm? Kòman sa ye? Trankil, trankil, anfòm. E m ap salye tout moun k ap swa tande ou gade, m ap salye w tou. Trè byen. Nou t ap pale de 10 an Harmonik, menm avan nou rive nan Klass, ou se yon eleman enpòtan anndan milye mizikal la. Ou gen a wè, ou pase 10 an deja kòm karyè. E sa w ka di de Harmonik pandan 10 an degzistans? Bon, li pa fasil kenbe yon biznis pandan 10 an, espesyalman tankou yon jèn gwoup, so se a felisite. Bon, mwen menm gen chans se travay avè yo nan plizyè nan pwojè ke yo fè, so se ti kontribisyon pa m, so m panse ke yo gen anpil 10 an ankò yo gen pou bay, e se sa m swete yo. Ki remak espesyal ou fè sou 10 an Harmonik, ki atire atansyon kòm mizisyen, kòm moun k ap grandi, ki grandi anndan milye sa a ki difisil? Yon remak espesyal. Yo goumen, yo goumen paske li pa toujou woz pou yo, men yo la, so se sa ki enpòtan. E gon seri de bagay ke, bon, petèt piblik lan p ap konprann oubyen petèt piblik la pa prete atansyon a yo. E Klass display sa ki rele yon disiplin e kenbe yon ekip pandan 6 an san anyen pa chanje. E pou m, bon, ann di 5 an san anyen pa chanje. Men pa kont pou mwen menm nan sans sa, pi gwo djaz la rele Tabou Combo. Pi gwo djaz, wè, m pa menm pale w de Tropicana, paske Tabou Combo pa yon djaz ki jwe chak wikenn. Epi pou chak ou al wè Tabou Combo, ou wè menm mizisyen yo. So li, mwen fò m pale avèk mesye yo pou m mande yo ki sekrè sa, paske lè mizisyen an solisite, epi l p ap jwe, kote yo rele l la, se la l pral, li oblije ale paske se sa l fè. Men lè yon gwoup konsa rete ap, ou konprann sa m di w lan, ap fonksyone avèk menm ekip lan pandan ke li pa osi aktif. Ou konprann sa m di w lan? So, m panse sa merite yon è espesyal, sa merite yon aplodisman espesyal. So, men pa kont, Harmonik tou, dèfwa nèg yo pa osi bagay, men an atandan ke mizik lan konn tonbe, ki pral kreye demand lan, yo strive, men yo kenbe. So, m panse ke sa se a felisite. Trè byen. Alò, se 10 an, se enteresan. Ben, jodi a, ou gen yon nouvo pwojè ki se Klass, ou fete 6 an ou ane a, men Richie menm, konbyen tan de karyè deja? E m pa vrèman ka konte non, paske ou ka konte, ou konn ki laj ou gen. M fèt yon mizisyen. Ah bon? Yeah. M pa chwazi mizik, se mizik ki chwazi m. So, m pa t janm konnen anyen lòt, m pa t janm renmen anyen lòt, m pa t janm gen yon dout, m pa t janm gen m deside, you know, kisa m pral fè. Li pa t janm konsa pou mwen, se mizik. Entèvyou a pa pèsonèl, men sa w di a atire atansyon m, e l ensite m poze yon kesyon pou m di ki premye enstriman Richie gen konesans li manyen? Tanbou. Tanbou. Yeah. Lè sa a Okap Ayisyen? Non, pa Okap, kay papa m. Gen tanbou kay papa m, m leve nan tanbou. So, tou piti, m te manyen tanbou kòm premye enstriman. La petite histoire di papa w se te yon ougan. Se pa la petite histoire, se la belle histoire. La belle histoire. Yeah. Donk ou son eritye, sa vle di Richie son nèg ki gen demanbre l la. M swete m te eritye vrèman. Donk ou pa ougan, se paske m pa te edike ase nan nivo vodou ki fè ke m pa pratike. Si m te edike, paske se relijyon ayisyen. Poukisa ou pa grandi avèk papa w? Gen de rityèl ou pa konnen? Bon, m grandi avèk granmè mwen, mwen grandi avèk, m grandi avèk manman papa m, m pa grandi avèk papa m. M gon fanmi ki ase espesyal, paske pandan papa m se prèt vodou, m gen yon tonton m ki fè 12 an nan kongregasyon jezuit. Ki prèt. Ou konprann sa m di? Donk pou èt prèt jezuit, fò w fè 18 an etid minimòm. Bon, donk se pa menm afè sa. Jiska prezan m toujou ap etidye. E nou ka konnen Erol Toussaint, so se. Erol Toussaint sa ye? Yes, se tonton m. Se tonton w? Petit Monde. Men pwofesè mwen. Petit Monde. Petit Monde, yeah. Pwofesè Toussaint se tonton w? Yes, sir. Ah bon? Wi, non, non, bon, m ap senpleman di w paradòks lan. Non, men, non, men se pwofesè mwen. Bon, wi, m di w le monde est petit. Li fè, bon, li fè 3 ou 2 kou pou mwen deja. Men se yon nèg ki trè rijid, se yon nèg ki trè pointilleux, hein. Comme dans la famille. Donk sé konsa, sé sa, sé pou montré'w, é mwen menm m aprann ke, é m aprann tou nan rélasyon yo dé a, lè l vin kay papa m, sé kay frè l li vini, yo chak té gen chwa pa yo. So, mwen menm, il y a une certaine tolérance qui manifestait et vice versa. Exactement. Mwen menm, m lévé ladann, so m aprann konprann li, é lè papa m ap fè kenpòt bagay lan, sé priyé l priyé avan, m di, msyé, m ap kenbé priyè mwen menm. Sé sa k fè ou ka wè, kèlkeswa sa Klass ap fè, sé priyé m priyé épi m lagé. Ou konprann sa m di w? Men, mwen menm nan kè m, m feel ke kòm Ayisyen, m pi konfòtab pou m di ke m vodouyizan ke m ta di m katolik. Men lè m te piti, m pa t konnen l. Paske katolik lan, sé de relijyon yo lagé nan men nou pou yo kolonizé nou, pou yo donte nou, si nou ka itilize mo sa. Donte nou, é rann nou esklav lan. É bon, sé sistèm sa, sé sistèm kolonyal la sa, rantré dé men dé pyé sou tè a avèk on bib, épi apré 6 mwa, ou gen bib la épi yo gen tè a. So, Alò, lè m di donte a, gen moun ki ka twouvé mo a fò, sé paske yo té konsidéré nou kòm bèt. Exactement. Men sé sa menm, wi, sé le vrai mot, hein. Yeah, sé sa li yé. Donk, kesyon vodou, relijyon, pa tabou pou Richie. Bon, non, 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 paske mwen, sé sa, paske lè m vwayajé, sé sa m toujou ap di. Lè w vwayajé, fò w prété atansyon. Mwen, m suiv, paske ou pa ka rantré nan mitan jwif lan avèk ti rabbi li nan tèt li, bagay konsa. É ou pa ka rantré nan mitan chinwa. Pèp azyatik lan, sé on pèp ki fò nan relijyon, so li fò antre yo. So, sa vlé di ke tout sa nou gen ki ba nou fòs sa a, yo mété nou dozado avè l. Paske ou ka wè, a chak moman gon pwoblèm, sé jénosid de oungan, sé bagay, dépi an Afrik, lè yo fè n rantré, yo boulé tanbou nou, yo fè on séri de bagay. So, mwen menm, m aprann ke sé koté nou konekté an, sé la n fò. É sé koté sa yo pa vlé n konekté. É kòmsi lè w ap palé avèk on moun, on Ayisyen, tankou l ap palé w de vodou, tankou li pè, ou konprann sa m di w, so, pandan se tan, vodou sé on relijyon, menm jan tankou tout relijyon. Sé senpleman ke nou pa édiké nan nivo an pou nou konprann kijan pou n bagay li, nou atribiyé la sòsèlri karéman. Sòsèlri sé sòsèlri, vodou sé vodou. Trè byen. Men Richie, jiska dat, èske Richie gon obligasyon omwen yon fwa lan pou l di fòk m al nan kay papa m, m al nan peristil papa m, pou m menm fè on ak de prezans? Èske sé on obligasyon pou Richie, non? Sé on obligasyon pou Richie, pou yon sèl rézon. Paske abitasyon an rété, sé pa on bagay nou jéré. Lè papa m mouri tankou éritye, bagay, nou pa manyen n, paske nou menm timoun, nou pa vrèman gen kapasité pou n fè kwakseswa. So, nou kité l tankou, é sé la msyé té mandé anteré l. So, sé obligasyon sa m genyen. Donk, transmisyon an pa fèt de yonn a Non, pa gen yonn nan sè m, frè m ki pick up bagay sa. By the way, konbyen frè a sè w genyen? É bò koté msyé, m gon pakèt, paske dèfwa m konn nan péyi a épi m rankontré on moun, m pa konn si l vré, si l pa vré, ki di sé pitit papa m li. Ah bon? Msyé té fò, msyé té fò anpil nan sans sa. Msyé, nan fò, ou pa suiv msyé nan sans sa? Non, okontrè, m té pè. Ou pa suiv msyé menm finalman? Bon, m pa suiv msyé nan sans sa, sé paske paran fyè, ou konnen paran toujou fyè, yo pa vlé admèt, ògèy lan pa vlé, pa janm kité yo admèt dèfwa lè bagay lan. Pou timoun yo érité sa yo fè yo estime ki un peu allé trop loin. Non, sa m vlé di w lan, sé tankou, menm lè érè a fèt, li trè difisil pou yo admèt li. Ok. Men msyé té ka, kòmsi msyé montré n ke nan, atravè jan l t ap fonksyone, ke li regrèt on séri de bagay. Paske li fè on pakèt timoun avèk manman diferan. Donk, tout timoun end up avèk manman yo olye ke yo ta ansanm avè l. Ou konn sa m di w, so c'est la partie triste de l'histoire, men sé konsa l te ye. C'est la réalité. Wè. Très bien. Bon, parlons de Klass maintenant. Ah bon. Men ti pati sa, sé pa fasil, ou pa fè entèvyou jeneralman sou sa, non? Bon, mwen, m reponn kesyon yo pozé m. Sé pozé yo pa pozé w. Sé pozé yo pa pozé m. Bon, nou tandé, sé pozé yo pa pozé maestro a kesyon sou sa. Yes, I. Klass nan péyi a, hier soir c'était Carrefour, sizyèm anivèsè. Dabò, Richie, kontèks sa, ou abitye antré an tourné dépi 6 an, é sé dé tourné a siksè. Klass poko janm fè on tourné ki pa bon. Wè. Nou pa ka di sa. Men aparamman, tourné sa oubyen kontèks sa, tout moun wè gen dé bagay ki karaktérizé l, ki pa favorab a on tourné, m té ka di, mirobolante pou on fòmasyon mizikal. Èske Klass santi l? Of course, Klass santi l. Klass santi l, m pa fò nan bay tèt mwen manti. E m pa pral bay pèsonn manti tou. E se, nou te konnen se sa li, men nou nan yon sitiyasyon kote ke si se nou ki t ap fè tout fèt yo, nou cancel toune an. Men lefèt ke se de kontra nou te genyen, li te depann de pwomotè, ou konprann, e sitou lè se yon toune ke tout djaz ap vini, si se ou sèl ki kanpe ou di ou p ap vini, li pral gon lòt siyifikasyon, so nou te oblije jere kanmenm, men nou konnen se yon toune sakrifis li ta pral ye, jan m di w lan, nan moman an, kote ke piblik lan ap fè sakrifis, paske yo pa gen kòb, e sa k fè li trè enpòtan ke mesye yo jere ponktyalite e bay moun yo mizik, paske ou pa konn kote kòb sa sòti, ou pa konn depi ki lè kòb sa ap sanble. Mais conscient de cette situation, est-ce que cela veut dire tout simplement que Klass moins rigide, moins exigeant et comprendre et adapter à la réalité pour les promoteurs et les fans? Bon, e sa yon ti jan mitije, se rankontre a mi chemen. Sa vle di ke nou konprann sitiyasyon an, si n ap ladann, nou fè l ak tout kè nou. Si n p ap ladann, nou p ap fè l ditou. Imedyatman nou te konnen ki sa l ye, e n di n ap fè l, e pou m di w, Klass ap byen pase, men, tankou mwen menm, m konn chif yo, yon seri de chif, e ou ka senpleman reve yo nan moman an. Paske pa gen afliyan d'Ayisyen sa yo ki desann pou ane an, paske yo, twa ka ladan yo cancel e vakans yo, e gon lajan e ameriken ki tèt nèg, ou konprann sa m di w an, e tout bagay sa yo pa ede, epi bon, nivo chomaj lan, se miltipliye l ap miltipliye, nivo grangou an, se miltipliye l ap miltipliye. Mwen menm, li pa deranje m si yon toune pa fèt. E se pa paske m ap viv Ozetazini, si pou n pa jwe, paske ide pa m se ranje peyi a. Ou konprann? Si n pèdi yon ti tan, epi n pral genyen dans le futur, pitit nou pral genyen dans le futur, nou p ap pèdi anyen. Ou konprann sa m di w an? So, le fait que nou, Ayisyen, nou menm nou, bon, m pa retire tèt mwen lè m di sa, men m ap toujou di Ayisyen, w ap tande sa anpil lè m ap pale, nou renmen court terme. Nou renmen jere tèt nou, nou pa panse a timoun, nou pa panse a demen. Paske si nou panse a timoun, nou panse a demen, nou t ap jere priyorite nou, jan mizik lan di an. Bon patnè ki kon bagay konsa. Baze sou onètete w, Maestro Richie, èske Klass ap fè pi bèl toune a oubyen Klass pami djaz k ap fè pi bèl toune an Ayiti nan moman an? Bon, m ta vle ke Klass fè pi bèl toune an. Men m pa pral di w se Klass k ap fè pi bèl toune an, paske se nan Klass sèlman m ye. Non, se sa k fè m di sa, paske se ou menm ki wè, bò kote Klass, kisa Klass fè, e se si gen enfòmasyon k ap rive jwenn pa rapò a lòt fòmasyon mizikal, sitou sa k pre w la, sa k pre w yo. Donk ou pa bezwen al wè sa, pa egzanp, J-Beatz ap fè, pa egzanp. M pran sa kòm egzanp, paske m pa pral konpare w a J-Beatz an tèm de toune. Men ou pral wè sa moun ki pi pre w la ap fè. Wi, men pa kont tou, si J-Beatz ap fè yon toune ekstraòdinè tou, hey, sa l ye a, se sa l ye a. Mwen menm, nan sans, mwen menm, mwen di w sa, e paske nou menm, nou pa vle, m vle kite w fè djòb pa w la. M pa vle jwe epi m abit an menm tan. Non, non, men se konsa m ye. Jan Klass ap pase a, m te gen dwa di w a, se Klass ki gen toune estival la. Men se nan Klass sèlman m ale. Li p ap jis, li p ap onèt. Kòman m fè konnen kijan lòt yo ap pase? Konprann, gen de nouvèl ki ap vin jwenn mwen paske m nan milye a. Men, toujours est-il que m pa la pou m wè a de zye m. Ok, kesyon sa se sèl ou ka reponn li, se pa mwen menm. Pami tout kote Klass ale, Klass abitye ale, ki kote n estime ke nou toujou rete nou menm pandan n ap teni kont de kontèks la? Pa egzanp, m ap eksplike sa m di a. Kap Ayisyen se yon kote ou konn fè anpil moun, pa egzanp. Reyalite ekonomik lan bese, men Klass fè yon bagay ki koresponn a reyalite a, oubyen Klass fè yon bagay ki pa reponn a reyalite a ditou. Li fè yon bagay ki reponn a reyalite a. M bay egzanp Okap la, men pale m de manyè jeneral. E, bon, fèt ke m ka di w onètman, bon, se sur place tou li kraze, se Tomazo. N ap jwe Tomazo, lè n pral kòmanse, e lè n fin set up, nou pral monte stage, wòch ap voye. Ok, yon lòt ti moman, zam ap chante. So, tout moun ki te la, bwaze, moun li te bonè, so moun ki t ap vini tou tande sa, m pa kwè m ap kite lakay mwen. E nou te deside pou n cancel, men chèf polis nan zòn nan te di ke li metrize sitiyasyon an. Si n pa vle jwe, li p ap fòse nou, men si n vle jwe, ou konprann, li garanti sekirite tout moun, bagay konsa. Epi mèt bal la te vle nou jwe tou, epi nou jwe. Donk, Tomazo, se youn nan kote. Wi, se yon aksidan ki te rive. Apre sa, bon. Donk, ki pa depann de volonte Klass. Non, ki pa depann de nou ditou. Ou konprann sa m di w an? Ben, oblije. Men gen anpil moun, gen enfòmasyon ki ta fè kwè sou entènèt la, piske ou konnen sa mache anpil, Klass fè pisin Tomazo, sa vle di se pisin fyasko. E konsa yo wè l. Bon, si se konsa yo wè l, gaz kole. Kòman sa ye o Kap Ayisyen lakay ou? Kap Ayisyen, nou jwe yon bal ekstraòdinè Kap Ayisyen. Ou konprann sa m di an? Again, jan w di an, tankou li te an rapò a sitiyasyon an. Paske mwen menm, bal lan se biznis li ye, se yon bal peye li ye, se yon bal peye, e kantite ki fèt lan e kantite an l pral ye. Ou konprann sa m di an? M pa pral fè bal la pou m parèt yon jan, epi biznis lan pa jere, ou konprann sa m di an? So, it is what it is. Wanament? Wanament, nou fè plis moun ane pase Wanament. But se te yon trè bal, trè bèl bal tou. Selon enfòmasyon ki rive nan sal nouvèl mwen, aparaman te gen kawotchou k ap boule nan vil la, sa te enpe panike avan nou rive. Ou pa vle rale sa yo kòm pretèks? M di w se sitiyasyon an. Tankou ou poze kesyon an an vèti de sitiyasyon jan peyi an ye an. So, m pa pral di w, m senpleman di w sa k rive Tomazo an, paske m panse sa te ka sikile tou, paske li te bay anpil panik, bagay konsa, gen moun ki tande l Ozetazini ki t ap rele the next day mande si nou oke, bagay konsa, nou te oblije fè tout moun konnen ke nou oke. So. Alò, de mizik sòti avan menm toune sa fèt, se si ou te on ti jan sòti yo pou pwopilse, se vre gen reyalite peyi a, men moun ki deplase yo, si yo deplase, yo deplase pou yon rezon. Kòman ou santi mizik sa yo pa rapò a reyalite a oubyen kijan moun yo reyaji? An tèm de reyaksyon, bon, m panse m ta kite sa pou w reponn, paske ou wè, m gen enpresyon ou wè kote nou jwe yo pandan 2 fwa, ou wè reyaksyon yo, petèt si se medya a ki di l, se pa l ap pi bon ke kèlkeswa sa l ye a, depi se yon moun ki nan mitan ki di l. Non, non, men jeneralman lè w sòti mizik nèf, sa vle di tou senpleman w ap chèche reyaksyon. Èske w gen lenpresyon reyaksyon sa yo se yo menm ki mete fèt la nan nivo paroksism li, nan nivo k pi wo a, oubyen yo rete de reyaksyon nòmal e gen. Bon, pi wo a, m se yon moun ki yon ti jan di a tèt mwen, m p ap janm di w ke se pi wo a. Ou konprann sa m vle di Mwen nan sa m te gade yo. Paske reyaksyon tankou Pipo ap chante, moun yo ap chante avèk Pipo, oubyen n ap kòmanse veye sa w pral wè, gita ap senpleman ap jwe, moun yo ap chante pou kont yo. Mwen menm, m panse sa se Se yon reyaksyon. Sa montre ke mesaj lan rive. Ou konprann sa m vle di w an? So, Non, mwen menm, bon, si w vle m bay opinyon m sou de fèt mwen wè yo, se si ke de mizik yo, se pa yo menm ki mete fèt la nan pi wo nivo l, paske mwen wè ou jwe yè swa, ou lage 5 kontinan, se te gon atant. Mwen wè w lage mizik sa nan fèt ki fèt Karibe a, mwen wè reyaksyon an. Mwen wè w lage lajan sere. Mizik sa? Pa jwe mizik sa. Nan fèt Karibe a? Se pa mizik, m kwè sa. M pa kwè, m pa kwè. Ou pa t jwe mizik sa? Ou kwè m te jwe, m pa sonje, men m pa kwè, m pa kwè. Non, paske pa t gen anpil tan. M ap mande m ou kwè m te jwe mizik sa. Men gon mizik ou lage ki bay anpil, swa lajan sere, men gon mizik ki bay on trè bèl reyaksyon nan Karibe a tou. Donk ou santi sa. Donk, bon, ann pran egzanp Kafou la pa egzanp, 5 kontinan pa egzanp. Wi, 5 kontinan, 5 kontinan se, m pa vrèman vle eksplike m reyaksyon an, paske mizik lan parèt tankou yon mizik ki fèk sòti. E bon. Donk se plis nan nostalji. Hein? Nostalji lakay moun yo. M panse se sa l ye. Avèk Richie, Pipo, epi moun yo tande l deja nan radyo depi yon sèten tan. Donk, epi bon, reyaksyon fèt. Nou jwe l yon fason tou, m panse ke ki rive sou moun yo tou. Trè byen. Richie, jodi a ou gon repètwa ki rich. Men ou gon seri de sitiyasyon ki pa toujou jwe an favè w pou eksplwate yo a bon esyan. M ap eksplike tèt mwen. Zenglen, Gracia Delva, 3 albòm. Gracia ale, peripesi a pral kòmanse. Ou Reginald Cangé frere ou vini, ou oblije eseye ap fè bliye Gracia paske Gracia te fò. Ou pa kontinye sou lojik Gracia twòp, ou kenbe pandan yon sèten tan jiskaske ou fè yon albòm. E nèg yo kontinye sou albòm nan, ou plis fokis sou albòm. Dizanp, albòm solo pral sòti. Donk ou gen lenpresyon Richie ap fè, Richie ap tiye tèt li, kèlke pa avèk dot chantè. Donk vin fè ke gon dire de vi, gon dire de wotasyon, mizik Richie yo pa genyen, ou gen lenpresyon yo di, ah, mizik sa yo fini. Non, men se paske petèt chantè yo pa rete, ou pa gon chantè ki fè 10 an avè w. Jodi a, 6 an avèk Pipo, m ka di se chantè ou fè plis tan bò kote l ap kotche. Ki dispozisyon Richie pran pou l retounen dans le passé e pran de hit e imòtalize yo? Bon, se yon bagay ke repètwa se repètwa, men so far, lonjevite mizik yo t ap depann de stabilite gwoup lan, tankou Zenglen, bagay konsa, men gen anpil ladan yo se de klasik yo ye. Ou konprann sa m di w an, se de mizik ki fè, e lè m di klasik lan, se ki make yon epòk byen detèmine. Sa vle di ke lè, pa egzanp, peripesi an te stil menm depi sou Gracia, paske toujou gon pwoblèm, toujou gon kanpe, Gracia bloke, bagay konsa. Sa vle di ke enstabilite an, l ap nwi. Paske defwa mizik lan konn bon non nivo, gwoup ki fè mizik lan pa jwi l, moun ki entèprete mizik lan fè plis enpak avè l ke gwoup lan, paske si moun yo pèdi konfyans nan gwoup lan. Ou konprann sa m di w an? So, e sa k fè Klass, kote biznis, kote estabilite, li ede n nan tout sans, paske mizik yo rete. Wè, lè n ap jwe mizik, paske se youn nan bagay. Il y a une promotion continue. Ebyen, se avantaj sa ki gen nan Klass, ou p ap konn ki mizik ki mizik nèf, ki mizik ki mizik ansyen, paske ou jwenn menm reyaksyon an nan tout mizik yo. E moun yo chante tout mizik yo. So, sèt la, moun yo chante sèt la kareman. Sa vle di ke se yon avantaj li ye, e ke n konte kenbe konsa, paske stabilite an jwe anpil nan fason piblik lan pral reyaji ansanm avè w. Ou pale de sa deja, e kesyon m nan petèt pa petèt reponn klèman. M vle di w tou senpleman, èske n ap jwenn yon mizik tankou Mwen enmen w, Richie pral retounen nan mwen, paske Klass se si repètwa la an konstriksyon, ou gen ase la deja, ou kòmanse gen bon bagay nan men w la pou idantifye Klass, pou moun pa di se sa Richie te fè, ou di sa, ke Klass ap mache. Jodi a, yon ti Mwen enmen w, yon mizik tankou Fòs Desten, de hit ou fè nan Zenglen, èske n gen chans rejwenn yo? Èske Non, men se sa, se la m te vle vin avè w. Mizik yo se mizik pa m yo ye. So, m fè yo pandan m nan Zenglen, men se mizik pa m, se pa mizik m vann oubyen whatever, se mizik pa m, paske dwa otè lan ou pa vann sa. So, sa vle di ke o debi m pa t ap jwe mizik sa yo paske m pa t vle moun chèche Zenglen nan Klass. Men yn fwa Klass jodi an, sa vle di ke se nòmal ou pral tande mizik sa yo. M jwe Mwen renmen w deja. Mwen jwe Mwen renmen w, mwen jwe Sexy Love. Lè n te fèk kòmanse, nou te jwe Fòs Desten tou. Nou te jwe. Ou jwe Ou se? Wi, m te konn jwe Ou se. O depa. Avèk Clément, wi, o depa. Dayè, menm kwè se nan live Ou se ou enspire de kèk pati. Non. Gon live Ou se m ap tande lontan, lontan. M wè ke ou jwenn de feeling ladan ki fè w al fè yon lòt mizik. Li posib, li posib. M kwè se Ou se, Ou se, Ou se Clément, m pa sonje. Bon, brèf. Men sa rive souvan ke djaz la konn ap fè yon bagay, nou di, e nou p ap fè sa ankò non, n ap tou kite l pou next. Wi, wi, wi. Si w fè tès lan epi gen reyaksyon, nou gen enterè kenbe l, mete l sou yon bagay nèf. Paske la, se ide an sa menm. Paske se pandan w ap jwe an, se lè w tou fè tès lan, ke l se groove lan, ke l se slogan, ke l se yon pakèt tès ou ka fè pandan w ap jwe an menm. Nan tèt ou la, rapidman, ki espwa w ka di moun yo, a, nou mèt kòmanse swiv nou, n ap genyen mizik sa yo trè byento nan repètwa Klass la, ki te Zenglen. E, bon, m poko konnen, m p ap deside tout, paske gen moun ki mande m jwe Child Support, gen moun ki mande m jwe Kontwòl, gen moun ki mande m jwe, kijan mizik sa rele, m pral ba ou, wi. 5 sens plus 1, gen ki mande m pou m jwe a. Menm BS Production, yo mande m pou m jwe. So, sa vle di ke, avèk le tan, n ap wè kisa, paske nou pa pral fè yon repètwa, jwe 10 mizik m te fè nan Zenglen yon sèl kou, men chalè ki gen nan 5 kontinan, n ap kite 5 kontinan fin fè chalè pa li, epi pou yon lòt, pou n entwodui yon lòt bagay. Maestro Richie nan Zenglen, lè w nan Zenglen, ou gen lenpresyon depi mizik lan mache se Richie ki fè l. Enpresyon sa a, paske se ou ki te pwodui an majè pati mizik yo, e se si menm si yon nèg vin ak yon mizik ou gen pou w wè ladan l, ou pa pral kite l monte konsa. Ki mizik ou gen enpresyon ki fè siksè nan Zenglen, yo ba w kredi a san se pa ou ki genyen l sou CD a? Ou gen yon mizik nan tèt ou? Wi, men li rive de kote, wi. Li rive Brutus tou, yo te panse se mwen ki te fè Do It Right. Do It Right. Se pa mwen menm ki te fè Do It Right, se Brutus ki fè Do It Right. Men m te pote aranjman an kanmenm nan Do It Right, men se Brutus ki fè Do It Right. Se pa ou ki fè Jere Sexy? E se mwa Brutus ki fè Jere Sexy. Se mwa Brutus ki, bon, men ide an vini, e Brutus te vini avèk ide an, men m plis ekri Jere Sexy. Ou konprann? M fè aranjman tout van, ou tande, solo, kontwòl ankò, se mwen menm ki plis travay kontwòl tèks lan. Paske ide an, Brutus te vin avè l, m kwè se BS ki te ba li l, tankou on mesaj ki pa delivre. Tankou lè n te fin pase nan kanaval, e bagay yo pa t byen fèt lan, se tankou mesaj lan pa delivre. But mwen menm se maltrete l on lòt jan. E kontwòl, e tout aranjman van, kuiv, e tèks lan tou, e bagay konsa. E gon lòt mizik Brutus fè ankò, mwen ekri anpil nan tèks lan, e se kòman yo rele mizik sa? Freo te chante premye mizik Freo chante. Ah, oh, m ap di w, se Zenglen Forever. Oh, Zenglen Forever, yeah. Ok, so, gen, pa egzanp tou, kòman mizik lan rele, m pral ba ou, wi, e mizik ki pale de rekonesans lan. Rekonesans pa lachte. Ah, rekonesans pa, non, non, pa sa, pa sa, pa sa. E mizik ki di 89 nou derape. Gratitude. Gratitude. Gen anpil moun ki panse se Brutus ki fè mizik sa tou. Paske l sanble avèk koulè Zenglen. Wè. Non, sitou m kwè Brutus chante nan mizik sa. Wi, mwen menm Brutus, Brutus avèk Gracia Delva chante mizik sa. Wi, so gen moun ki panse se Brutus, Brutus se konn ap di yo. Mwen, nou menm nou toujou di, tankou si se yon mizik mwen fè, yo panse se Brutus li konn di, se pa li menm, mwen menm tou m di se pa mwen. Alò, si w wè n ap pale tout bagay nan entèvyou a, se pa mwen, se ou. Paske m p ap envante anyen sou ou. M ap pale an fonksyon de sa w fè. Nou pa gen pwoblèm. Lanmou pa konn dyaspora. Mizik sa a, pou mwen menm, se youn nan pi gwo mizik Gracia Delva chante nan Zenglen. E gon pakèt parabòl, gon seri de pawòl imaje. E se sa! E Lolo di, fò ta blese nan lang anvan w konn gou san. Rezidans aplike, US apwouve. Mizik sa, kòman w enspire l pou w vin avèk tèt sa? Tonten, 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 tenten, tenten. Bon, se yon espri bagay la, e li vini nan ou nan lè l vle. Mizik se yon espri, man. Se menm jan fenomèn lwa, bagay konsa. Sa vle di ke yo konn di tèl lwa manifeste nan tèt ou diferaman de tèl lòt moun. Paske lwa a se tanperaman moun nan l pran. Mizik lan tou, se kon jan l jwenn ou. Li jwenn ou jovyal, l ap sòti avèk anpil griyen dan. Li jwenn ou se yon nèg ki renmen batay tou. Sa vle di ou vle di m ou te nan yon kontèks ki te agreyab. Wi, bon, bagay mwen yo toujou vini tankou, menm lè bagay la serye, men gon fason m pral chèche di l pou enjoy tande l. Art ladan l. Egzakteman. E nan epòk sa yo, art lan poko te nan deriv ke l ye jodi an, di, li pa t galvode, galvanize. 100%, li pa t 100% business nan epòk sa, li te gon gwo pousantaj mizik ou atistik, jan w vle di l. Donk, se sa. So, mizik lan se yon espri li ye, li sòt, li rantre nan mwen, epi li, se jan l te jwenn mwen, epi li sòti, li vin jwenn Guy Wewe. Osi senp ke sa. Èske Richie gon santi lakay li yon bagay patikilye lè l ap ekri, kòmsi, tankou mwen lè m ap fè emisyon, pa egzanp, m santi m nan yon lòt mond, pa egzanp. Men lè Richie ap ekri, èske Richie gon kote l sipoze ye? Èske gon anviwònman l sipoze kreye ba tèt li? Oubyen pandan l ap pale avè m la, l ka panse yon bagay, li tou mete l yon kote? Èske se pandan l leve nan maten, l ap reflechi anvan l met, anvan l al bwose bouch li, l panse yon bagay? Ki jan jeneralman Richie jwenn enspirasyon l? Enspirasyon an, se vini l vini. E l vini kenpòt lè. W ap kondwi, w ap benyen, ou nan lari, ou pral dòmi, oubyen w nan dòmi, li vini kenpòt lè. So, se ou menm pou ki siz li, se ou menm pou ki atrap li. Ou konprann sa m di w an? E kounye a teknoloji ede nou, ou t ap bare m lontan k ap rele lakay mwen, rele tèt mwen pou m kite yon mesaj pou tèt mwen, paske m pa t gen manyetofòn, bagay. Gon epòk se konsa l te ye. Ou rele tèt ou epi ou kite yon mesaj vokal. Kite mesaj pou tèt mwen. M renmen ekri tou lè m ap fè long distans. Tankou lè m pral Los Angeles, si m gen pou m ekri yon tèks, m pral eseye ekri l, paske vwayaj lan m pou kont mwen, tankou m ap bagay, m pral a Paris. Si w wè m nan first class la, e pa san rezon. Se paske m gen ti kabin nan m nan, m gen 9 èdtan devan m. M di, m ap dòmi, m ap travay. Ou konprann? So, li ka pèmèt mwen fè sa tou. Epi bon, si m gen pou m fè yon bagay, mwen, sa m vle di an, m vle mizik pa m nan reflete m, m vle li diferan. Se premye bagay ki nan tèt mwen. m vle l diferan. So, m pa vle ke m pral di sa Guy Wewe te di an. M pa vle fè sa Guy Wewe te fè a. M ap pe bat bravo pou Guy Wewe, amwen ke Guy Wewe te fè l kèlke deseni avan m, ou konprann? So, m vle fè yon retou, m ka di, a, m pral chèche koulè sa, m pral eseye rekreye koulè sa. Men se tankou si Guy Wewe la avè m, sa Guy Wewe fè a, m ap bat bravo, men sa m fè a sipoze diferan de sa Guy Wewe, se konsa. M gen de kesyon m ap poze w pou n fini. Èske Richie ekri yon mizik nan dòmi deja? Non. Non. Kòmsi w ap reve ou wè w fè yon mizik? Non. M gen petèt yon ti ton mizik ka vini nan dòmi. Epi, lè m leve, m di m pral ekri sa. E lè sa tou, li koule. Se ekri lage, men li konn pran m yon mwa pou m ekri yon mizik tou. Pandan ke m konn kisa m pral ekri an, men m pa ka jwenn mo yo pou m menm kòmanse. Ou konprann sa m di w an? So, ou pa fòse l. Ou tann li vini. Ou konprann? Donk, ki mizik ki pi banal ou ekri epi fè siksè? Epi ou di, yon bagay konsa, epi ou wè l fè bow! Bon, 5 dwèt, se yon mizik banal. Wi, bon, men li gen art ladan l. Egzakteman. Non, men se art ki ladan l. Non, ebyen se sa. Sa montre w la se fasilite ou ekri la, ou pa t panse sa. Men kèlkeswa sa l ye a, kèlkeswa sa l ye a, fò w mete sa ladan l, paske se sa k ap rete a. Paske mwen menm m abitye avèk de mizik ke moun ap chante jis kounye a, mèt yo pa la ankò. Moun ki chante yo pa la oubyen moun ki ekri yo pa la. Get up, stand up, stand up for your right, man. Toutan lemonn è monn, w ap oblije chante sa a yon moman. So, lè w ekri de bagay, lè w fè de bagay k ap rete, tankou ou fè tèt ou yon sèvis, ou jere legacy e respè w. Ou konprann sa m di w an? Paske se yonn nan bagay ki enpòtan pou mwen, paske m klè a tèt mwen, m p ap la pou toutan, e m p ap fè sa m ap fè la toutan. So, pandan m ap fè l la, j'essaie de faire bon, ou konprann? So, se. Trè byen. Klass sòti de mizik, nou anonse n ap sòti albòm avan ane a fini, nou toujou kenbe l, paske reyalite ap chanje nan men nou la. Parlez-nous un peu de l'avenir de Klass dans les 6 prochains mois. Bon, on attend, on travaille, on se prépare, epi n ap gade tou, paske Ayiti toujou rete basyon konpa, basyon mizik lan. So, si Ayiti pa klè, l ap detwi kenpòt pwojè k sòti. Fòk Ayiti klè. Fòk Ayiti klè. Mwen menm se, m pa di pèsonn panse menm jan avè m, but se sa k mache pou mwen, se konsèp sa ki mache pou mwen. So, e fò Ayiti klè pou l pase. Ou konprann sa m di w an? So, se konsa m fè l. Trè byen. Alò, ou poko ka di nou anyen, ou poko ka garanti nou gran choz sou mizik. Gen garanti m ka ba ou, se ke n ap travay non-stop. Se Non-stop. Trè byen. Maestro Richie, mèsi. Donk, toune ap fini kilè la, rapidman, petit rappel. 25, se dènye show nou, an prensip, Gonayiv, epi 26, n ap repati. N ap repati. Donk la, nou rete pou nou fè 22, 22 avèk Disip nan Djoumbala, nan Arte Club, n ap fè Mirbalè. E gen le 17 tou, 17, so, m ta swete tout moun, si w di w renmen mizik ayisyèn, e m panse ke pa fè l pou Klass. Fè l pou Septan, fè deplasman, al nan El Rancho, paske fò nou vrèman vin retire chapo. E m panse gen de rechèch ki sipoze fèt tou nan sans sa, paske m pa konnen okenn gwoup a siksè kenn kote dan lemonn ki dire 70 an. So, m panse ke sa se yon rekò, wi, se yon rekò ki merite mansyone. Ou konprann sa m di w an? So, li trè enpòtan ke nou bay Septan love la. Tout moun. 17. Le 17. 17 out, samdi. Vandredi 17. Vandredi k ap 17, wi, nan El Rancho, Septan 70èm anivèsè. Se yon onè, se yon privilèj nou gen kòm gwoup ki chwazi pou fete 70 an, paske w ap fè eka la trè fasil. 6 an, 70 an. Ok? Menm ou potko fèt. Bon. Kisa m pa di ou t anvi di la, pou n ale? Ou poko di m remonte bak nan chanm mwen, ou mèt di m sa paske fò m remonte bak. Mèsi Maestro Richie, c'est un plaisir.